Bonjou osinon bonswa avèk chak grenn abone nou yo depandamman de lè w ap gade videyo sa. E yon salitasyon spesyal avèk chak lòt zanmi ki poko abone men ki ap gade videyo sa. E nou espere ke aprè ou fin gade videyo a, w ap tou abone. Mèsi deja. E se zanmi w Ashley. Bon, depi apre videyo amwaz la nou pa parèt nan videyo yo. Men jodi an nou deside fè yon ti parèt. E ou kapab wè l nan tit lan, nou pral pale de yon plant ke majorite nan nou konnen, ki pa lòt ke rakèt. Nou tèlman renmen plant, se pou rezon sa ki fè nou toujou ap pale de plant. E w ap toujou wè nou pale de plant tou sou chanèl la. Nou pa bezwen enkyete n, n ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou gras ak rechèch ke nou fè epi konsèy nou mande de pèsòn ki eksperimante e answit avèk dokiman ke nou genyen. Pa egzanp, liv sa a la, ki se Les plantes et leur pouvoir, li vrèman enteresan. Yo, otè lan pale de 247 plant. Li eksplike nou kòman pou nou itilize yo, nan ki sezon ou jwenn yo plis, e answit vèti yo, avèk anpil lòt bagay ankò. E answit nou gen liv sa a ki se La santé par les plantes. Li vrèman enteresan, li menm li bon nèt. E se ladann jodi an nou pral pale plis. Nou pral pale de figye de Barbari a osinon rakèt lan, se nan liv sa nou pral ba ou ti detay yo. Ok, li bon anpil, li eksplike nou plant yo, kòman pou nou itilize yo, si se dekoksyon pou nou fè avè yo oubyen enfizyon e prensip aktif yo, anpil lòt detay li ban nou. Mwen konnen ke ou renmen plant anpil, men pou yon rezon kèlkonk, ou pa gen ase de tan pou ale fè rechèch oubyen pran yon liv. Men nou menm, avèk ti kout videyo ke nou pote pou ou a, nou pral rann tach lan pi fasil. Ok, nou vle rann tach lan pi fasil. Dakò. Brèf, an nou pale de rakèt. Toudabò, nou pral fè menm ti egzèsis ke nou te fè nan videyo amwaz lan. Nou pral fè ou vizite youn nan espès ke nou genyen nan lakou a. Rete branche, ok! Jan nou kapab remake li, nou rive bò kote pye rakèt la. Se yon bèl pye rakèt, li ka genyen 2 zan depi m te plante li. Li pa difisil pou l leve. Ou jis bezwen yon bèl pat byen fèm, tankou sa, ou mete li nan tè epi ou wouze l, aprè sa l ap grandi. Li pa gen anpil fwi pou le moman. Nou kapab wè on sèl la, men ni, li poko byen mi. E dezole pou rad yo ki parèt la. Ok? An nou pale de rakèt la. Rakèt genyen non syantifik li ki se Opuntia ficus indica. Orijinè du Mexique, nou jwenn plant sa anpil nan Karayib la. E osi nou jwenn li nan kontinan afriken an, e sitou an Afrik du Sud avèk Afrik du Nord. Genyen li an kantite. Li genyen non fransè li ki se figuier de Barbarie, e fwi li pwodui an, yo rele li figue de Barbarie. Men mwen menm mwen ba l yon ti non ki se frèz peyi. Lè n ap gade l nou wè l sanble a frèz lan. Chak zòn ba l yon non diferan. O Meksik yo rele l nopal, gen peyi ki ba li non figye kretyen oubyen figye dend. Gen lòt kote tou yo rele l oreille de Mickey. Nou pa wè pat lalwa, padon, pat rakèt lan sanble avèk zòrèy Mickey Mouse vre? Antouka, an nou kontinye. An Afrik di Nò, yo rele li kamous. Li ka atenn jiska 3 a 5 mèt de wo. Nan plas fèy, rakèt genyen pulp, sa nou rele pat lan. Pat lan avèk fwi an genyen epin ladan yo. Men, se nan fwi an ou jwenn epin yo pi nwizib. Depi ou konnen kòman pou w keyi l, ou p ap gen okenn pwoblèm. Le pli souvan mwen menm, mwen keyi l avèk bale. Yo fasil tonbe lè konsa. Kòman nou ka itilize l? Otrefwa, e jiskaprezan, yo itilize l nan peyi n pou pirifye dlo, epi fè konprès lè ou gen tèt fè mal oubyen malozye. Men yo itilize l pou fè anpil lòt bagay. O Meksik, yo manje pat la anpil, sou fòm salad. Toutalè, mwen pral montre nou yon fason ou ka prepare l. E fwi an, ou ka manje l konsa, tankou yon mango, yon pòm. Konsa tou ou kapab fè ji avèk li. Nou deja gen fwi yo avèk pat rakèt yo pou nou ka fè preparasyon an. Nou chwazi de pat ki byen jèn epi nou akonpanye l avèk yon bèl grenn kawòt. Nou lave l byen lave epi nou pran yon kouto, nou retire tout pati ki granile an pou li kapab agreyab lè nou prepare l. Sinon li pa t ap bon tout. E alantou yo, nou retire tout ti grenn yo. Epi li vin prezante konsa, n ap wè jan li vin byen bèl. Nou fè ensi de swit pou lòt yo. Lè tout fin netwaye, nou koupe yo an peti de. Dlo nou te deja ap bouyi, kisa nou fè? Nou vèse kawòt lan avèk rakèt la nan dlo a. Nou kite l byen bouyi jiskaske l vin bay yon koulè jòn tankou kalalou. Aprè sa, nou vide l nan paswa, sa se engredyan nou yo, pwavwon, lay, yon ti magi, yon ti bè. Epi nou vide yon ti dlo pou nou kapab retire pati ki glise a pou li kapab bon nan bouch. Nou kite pwelon nou byen cho avèk yon ti bè. Pi nou ajoute engredyan yo ki se pwavwon, lay, yon ti piman, yon ti magi. Epi lè yo byen fri, nou mete tout kawòt lan avèk rakèt lan ki te deja bouyi, nou kite yo sote nan grès jiskaske li bon. Nou kapab ajoute lòt engredyan tou si nou genyen. E vwala, men ni, li tèlman bon timoun, sa se ji rakèt lan ki akote l. M ap mete preparasyon ji rakèt lan nan yon lòt videyo. Ou kapab fè enfizyon avèk pat la pou soulaje maladi ilsè, gastrit, twoub dijestif. Li efikas anpil kont dyare. Lè sa, kòman w fè enfizyon an? Ou vèse yon lit dlo bouyi sou yon kantite rakèt ki egal a 2 kiyè a soup. W ap ka bwè li 2 a 3 tas pa jou. An nou pale de konpozisyon l. Fwi an ki se fig de Barbarie an, li rich an sik, an fè, an potasyòm, an vitamin C, an zen. O Meksik, yo itilize l pou konpoze yon bwason ki rele tekila lè l fèmante. O Meksik, yo itilize l anpil nan medsin tradisyonèl. Li genyen de pwopriyete sikatrizant. Li rich an vitamin E, li rann po soup, li idrate l. Ou ka itilize l kòm krèm solè. Li se yon bon anti-rid, yon bon anti-aj e anti-vèjeti. Ou ka itilize likid gluyan an ke yo rele sèv ke li pwodui an kòm jèl pou cheve e answit ou kapab pase l nan cuir chevelu ou si ou gen kap. Lè sa w ap jwenn bon rezilta. Ou pase l dans la soirée e aprè nan demen si Dieu veut ou lave cheve ou. Ok, nou retounen. Nou chanje plas paske kote nou te chita a gen twòp solèy, nou moute nan lòt kote. Bòn nouvèl, tout kategori moun ka konsome rakèt. Ou ka pran l tankou te, ou ka pran l tankou konprès e ou ka manje fig de Barbarie an tou ki se fwi ke rakèt lan fè. Selon chèchè yo jiskaprezan. Men etandone ke li gen anpil fib, li ka antrene yon leje twoub entestino si ou konsome l anpil. Se rezon sa ki fè ou pa sipoze manje l anpil. Byen ke nou konnen li gen anpil pwopriyete, men yo kontinye ap pouswiv rechèch yo toujou, paske li prèske posib pou yo itilize rakèt kont maladi dyabèt oubyen move kolestewòl nan kò e menm kansè. Mèsi anpil avèk chak moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou te kapab gade videyo sa. Nou espere ke w te satisfè. E mèsi avèk ou menm ki pako abone e ke ou pral fè sa. M di w mèsi deja. E li t ap fè m plezi anpil pandan semèn nan si w ta abone paske se ap anivèsè mwen nan kèlke jou. Mwen remèsye nou anpil jan m sot di. Mwen espere ke nou anfòm, n ap rete konekte. Soyez bénis. Gwo bizou. Bye bye!